Ou tande sa m di w lan, pran yon ti dlo pou mwen pou m bwè. Ok? Fè sa rapid non. Wi. Dakò. M ap tann ou. Ay. Tonton, pa gen dlo nan frizè a non. M pa konprann. Kontali dat sa a? Mesye. Tonton! Epi dat sa m poko bwè yon ti dlo epi. Pa t gen dlo nan frizè a, tonton. Bon, ou ransè wi menm. M ka chita sou kanape a, tonton, mezanmi. Pa enkyete w, m mèt mete l la. Ou bon? M bon, m anfòm. Chita sou kanape a, tonton. Ah, m pap chita, m alèz jan m ye a. M pa konprann, oh, m di w m alèz. Ok. Oh, sa w manje? M te di w m poko manje anyen wi. Ah ok, bon m prale talè la. Ou mèt ale, m ap tann ou. Tali! E, Toto, pita la wi, la m ap vin dòmi. E, demen si Dye vle m gon moun m ap vin ansanm avè l la, tande. La? Wi, m ap vin. Kèlke minit ansanm avè yon moun la. Apre sa, m ap pale a Melissa tou pita lè m vini, w a pale ansanm avè l, oke? Wi, wi tonton. Apre sa, m pa tèlman rete e. Bon. Lè m vini, m achte bagay pote pou ou oubyen m pa konnen? Wi, ou mèt achte bagay pote pou mwen tonton. Ou mèt ale, w a pot bagay pou mwen. Dakò. W a veye w m pa konnen la gen dlo oubyen ou pral nan dlo? Non, m pa prale nan dlo, gen tout bagay la. Enben m pa rete non. Wi. Bon, lè m vini nou gen bagay pou n pale. Paske m gon moun m gen pou m vin ansanm avè l la, nan jou yo la, dakò? Wi tonton. M ap vin. E pran prekosyon. Wi. Vwazin pa pou ou, si w prè, si w gen pou al nan dlo, al nan dlo. Aprè sa tounen vin lakay ou, oke? Wi. M ap la pita. Dakò tonton. Oke. Veye w wi. Wi. M te di w pa rete, m te di w pa rete wi. Sèlman, sèlman, sèlman nou renmen. L ale. Mèsi Jezi. Sèlman nou renmen. M ap vini, m p ap rete non. M te di w pa rete. Lè m vini, n a gentan pran nòt. Hey mezanmi gad kote m manke antrave papa humm si tonton m vin kwaze jenòm anndan nan la mwen li m te mèt tou tou antre anndan sèkèy m tiye tèt anm wi hey mezanmi m manke mouri m manke mouri yè m manke mouri jodi ankò. Kèt mesye, depi maten m leve m ap rele demwazèl lan m pa janm ka jwenn li. E m fin di Tali m ap vin ansanm avèk demwazèl lan men li pa. E m bezwen deplase la menm, kèt. Èske telefòn li dichaje? E li konnen m gen randevou ansanm avè l. Nan kisa m mete tèt m la menm? Ta sanble m reponn ti vwazen wi. Mezanmi, m antrave. Kisa m ap di tonton m? Lè manman m vini, l ap tou fè ti sèkèy an, mi mete la. Ah, bro. Oh. Kòman ye frè? Sak cho? Ah, yo m konnen m pa twò la avèk l. Ou manke pa wè m vre. Sak pase? Bon, gon moun m ap rele nan telefòn depi maten, si m gentan jwenn moun nan la, ou gentan ou pa t ap wè m paske Ah, bon, m te gentan di w monchè, jodi a dènye jou an menm pou m bay kay la lòt bò a menm. E sak pase menm? M panse w t ap tou an koup la wi, ou te vin la wi. Ah, monchè, kòman an koup la? Sa vle di ou menm sèl ki vle rete nan kay la la? Non, monchè, bon ou konnen ti dam nan lakay ye, monchè, pafwa l ap vin an menm. Ah, ben, ok. Apre sa ou menm se vin ou vini pou tout bèy yon fwa la? Wi, sa vle di m vini, ou kòm ou te mete m jodi a m vin pran kle a menm. Ti dam nan entrave tout an vin ede m charye men pita m ap fè sa. Ben pa gen pwoblèm non, mwen e ou m t ap ret tann pa gen anyen la ankò non, sa e kay la e kay ou ye kounye a wi. Tout bagay fini nòmal. Kle pou pa nan men m bro, se pou ye konn toujou. Ben e pa e bon mou e pa nou vin pran la? Ya. Men tout bagay pral rezoud, ann fè yon antrènman. Bon, mwen, m ap reziye m. M ap reziye m, jalou ou pa, jan ti vwazen ap ban m presyon la, mwen m ap retake. Mwen mèt konnen m ap mouri, bon, sa pou m fè? M ap tiye m. M pa ko konn ki pye m ap mete devan pou m ka danse dans sa. Manman m pa pran sa nan men m. Bon, menm jan m di w la Dominique, kounye a kay se pou ou. Men yon sèl bagay, m ta vle pou toujou kenbe bote kay la epi toujou ret pwòp. W ap wè se yon bèl kay, bèl penti. Dakò, m pa vle pou mennen moun pou vin fè salòp nan tankou twalèt la tou. Bon bagay nèt, dakò? Men bro, ou konnen m depi lontan ou konnen m se yon nèg ki. Non, sa pral depan de sa pral depan de frekantasyon w, ou konprann. Bon, ou konnen tou m pa rantre moun sou mwen bro, m deja di w konsa. M konnen, tande, ban m di w yon bagay, ou ka rantre yon moun sou ou epi moun nan rantre yon lòt moun epi. Pandansetan, m ap travay, lè di travay m te. M konnen, men ou pa ka di m ou p ap bon zanmi w fon dòmi la, ou ka gen moun ki sot Pòtoprens, m pa konnen kèl kon. On nèg m ka gon vye kraze vin fè la m bèl. Enben pa gen pwoblèm men se tout bagay sa yo tou men m di w sa, se patnè m ou ye, toujou kenbe kay la byen pwòp, menm lè se lajan ou peye, ou konprann. Se pa tout dezòd pou n fè nan kay la, paske chak ane nou depanse konbyen kòb pou n pentire l, ok. E kounye a kot w ap bay la? Non mwen, ou bon konnen se tout sèm lan m pral rete la. Ki kote sè w la rete menm? Bon, n a gentan pale sou sa pase ou konnen m pa ka pa pase. Men pandan w di la, e pa nèg men yo wè di rete non, pandan w di sa. Men lè n wè nou pale, pa gen pwoblèm. Bon m gen telefòn. Men pa gen pwoblèm. Enben bon, men kle a ou m pa konnen, n a pale. E men ou pa esplike m kle yo non. Non sa se kle pòt. Apre sa, sa se pou chanm yo, bagay sa e la twalèt la, sa e pou douch, tout bagay. Anfòm wi? Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen, bon bagay wi. Ebyen bro. Nan kay gen nòw. M pa premye tou non, m ap tou desann. Manman m pa pran sa nan menm. Tonton m pa pran sa nan menm. Mwen m poko konn nan ki zen m antre tèt mwen la mezanmi. Hey. Tali! Tali! Mezanmi gade pwoblèm. Tali! Tonton! Oh, m panse dòmi w ap dòmi. Non, m pa dòmi non. M te la. Ah. Kòman w santi kò w? M pa byen tonton. Ay! Bon, ban m met anndan. Met anndan mwen. Tonton. Kòman w ye pitan? Wi. Oh, kot moun ou t ap vin avè la? Ay, m konnen ou ta pral mande m pou sa. Men malerezman gen yon ti aksidan k pase tou piti ki pa tèlman grav. Aksidan? Li lopital? Non, yon ti pwoblèm li genyen, dakò? Li gen yon ti pwoblèm, e li nan travay kote li ye a, li poko lage, li la pou lage jis aprè midi nèt. M pa t tèlman ka santi m ka rete ret tann li. Kidonk, yon lòt jou, m ret kwè l ap pase la. M ap vin avè l. M fè tout bagay, netwayaj nèt. Non, m wè sa. Depi avan yè m ap vin la, m wè kay la clean. M wè kay la clean. Men li sa p ap repwoche w de anyen depi l pa vini. M pa fè anyen dezòd menm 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 menm. Enpòtan, enpòtan, enpòtan. Ah, m panse w t ap vin avè l wi, tonton. Non, monchè gen bon jan ti pwoblèm menn. Apre sa, ou t ap gentan wè l la, m t ap, oh, m t ap devan l dèyè. Wi. Epi tonton, m te fè bèy kite pou nou. Ay pran paw la pou ou. Hey, pitit fi m, bagay serye w di la wi. Wi. Oh, felisitasyon, m felisite w. Wi, tonton. Bon timoun. Wi. Piga e kòmansman k konsa, Non. finisman an ka grav. Bon, konnen m pap pa fon bèy kite. Manman, m pral manje manje pitit fi m lan, manman. Wi. Ala de istwa! Li gou wi tonton. Oh. Li pa sale. Tèt chaje. Kenbe pou mwen pitit fi m. Wi tonton. Sa w fè w bon tonton. Dakò pitit. Wi. Bon. Pen an. Tonton manje anpil. Ah, m pa manje anpil tonton. Pen an bon. Wi, wi, pen an bon, pen an bon. Felisitasyon. Wi, m ap vini tonton. M byen ale non. Wi, ou mèt manje, m ap vini. M ap tann ou, m ap tann ou pita. Wi, gou dede yo bon. Oh, Gassin! Monchè, nou konn ye la, monchè, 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 la, monchè. Sa se m pa wè w menm non, nèg. Wa, e mi m wè m kounye a la, wi. Ah, monchè, m ta ba w ti kout nan sa m pa manje. Non, monchè, m pa fè bèy konsa, monchè. Kounye a la, se yon kesyon de selibatè kounye a la m soti ladan kounye a. Kounye a m gen fanm mwen kounye a, bòs. M pa ka bwè nenpòt bagay, frè m. Ou konn sa m di w la, kounye a m gen fanm mwen, bòs, m damou, bòs la. M pa ka bwè nenpòt bagay, monchè. Izaki, ou gen fanm kounye a, nèg? Wi, m gen fanm kounye a. E ou a chache kenò la? Ey, Bondye mèsi. Bon, di Bondye mèsi pou tèt ou tou, bòs. Non, monchè, m pa ka di Bondye mèsi. M wè w vin rele m pou ban m ti bèy ji pou m bwè la. Ou pa konnen depi w gen fanm, bòs m, fò w pa manje, bòs m. Konprann? Fò w pa manje paske w gen pwoblèm. Gen pwoblèm lanmou w ap panse, bòs m, ou pa kay nan bwè ji, monchè. Wi, an pou di w gen fanm an pou w ap bwè ji. On kounye a, Izaki, ti grenn fanm nan w gen, ou gentan gen pwoblèm lanmou. M renmen l, e l renmen m, bòs. S on bagay paran l konnen wi, frè. Apre sa bòs, dènye fwa bòs. Lè m nan lari pou apre vin ofri m ti ji, ofri m ti manje pou lè w make madanm an, pou pa fè sa frè. Paske m pa bay janm montre madanm an kòmsi s on voras m ye. Ou konn sa m di w la? M te ka byen pran ti gout nan men w vre, men w konnen lè w pa selibatè bòs. Enben Izaki m kontan wè w wi papa. Enben oke. Dakò. Ooh sa fè m plèzi anpil pitit fi m kite manje pou mwen ala de koze. Tali! Tali wi! Men pit la parèt li kite yon ze sale. Sale? Magi gou magi a genyen tonton. Bon, m felisite w pou jès la paske w fè ti manje w kite pou mwen men mèsi anpil. Ban m bwè ti tant mwen sa. Mèsi. Mèsi anpil wi men wa mete l anndan mwen. Men tonton m goute li pa sale non. Non afè w ke non wi. Pase li bon kenpòt jan li ye li bon. Yo di dwèt ou depi li santi ou pa ka koupe l jete paske se pa w li ye. Gou magi gen wi tonton. Non cheri m felisite w anpil. Bon ti bagay, bon bagay dakò? Mèsi anpil wi. Yon lòt fwa ankò. Mezanmi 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 Pit la fin fè kèm kontan kèm kontan wi Tche men mesye Bon kounya si m pat manje yon bèy maten an la Pit la vin ak ze a bagay la sale li santi kri. Non tonton non tonton ze a pa santi kri Mennen bon ti bagay m mete powo m mete lay m mete sitwon ladan m met joyin si tonton m tranpe m tranpe ze a m tranpe ze a. Ok son poul ou tap netwaye? Ou mèt depoze, mèt depoze anndan pou si yon moun ap pase la, li ka mande nou, pou n pa gen entansyon pou n bay ladan. Mete l anndan. M pa janm di w li pa bon, men. Ala de koze, ala de istwa mezanmi, gen koze. Humm. Ayy Cheri Ti doudou a moi, mon amour à moi. Vin ouvri. M de. Kiyès ou ye jennonm? Hein? M son yon moun ki rete nan katye a. Kòmsi yo tout konnen m sou katye a. Yo di m m se Izaki. Konvèsasyon w ap fè la? Bonswa. Sa w bezwen la? Non w konnen. Tann, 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 e pa non w konnen. Sa w bezwen la? Non se la m vini. Men mwen pa tèlman wè w. Kot Karola rete la? Kote w rete? Èske devan pòt sa la, se yon kote w abitye de vini? M konn vini la wi, kòmsi m vini lè Melissa la, lè galon yo vid, li konn di m konsa pou m pran yon ti dlo pou li. Sa vle di, kidonk ou vin la se pou w pran yon ti dlo pou Melissa? Enben dakò, m pral fè Tali gade si galon yo vid. Ok, antoulèka ou mèt tann mwen la, pa rantre non. M pa konprann. Oh. Kote moun nan tonton? Men m kite jenòm lan kanpe la.